Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kijan nou kapab reyalize yon pomad pou nou kapab fè cheve nou byen bèl, byen idrate epi pouse avèk anpil fòs epi anpil volim. M espere n ap renmen videyo sa, pa bliye mete yon like sou paj lan epi pataje resèt sa avèk zanmi nou pou yo kapab wè kijan yo kapab fè yon bon pomad pou yo kapab bay cheve yo fòs epi volim, menm jan nou wè cheve m ye nan videyo sa. San nou pa rete plis, n ap kòmanse aprè ou fin mete yon like anba videyo sa. Pou kòmanse, nou ap bezwen yon ti bokal an vitre, ok, pou sa nou kapab itilize nenpòt bagay an vit nou gen lakay nou. Epi nou pral itilize grenn de len an poud oubyen poud de len. Pou sa, nou kapab pran grenn de len an, nou bwaye l, nou fè l tounen poud. Ou si nou vle, nou kapab itilize grenn de len an jan li ye a, li pa pran pwoblèm. Nou ap mete yon kiyè a soup, sa vle di kiyè moun konn manje yo, de grenn de len nan bokal la. Grenn de len an se yon engredyan ki ede cheve a rete idrate pou plis tan, epi li ede bouk yo defini tou, epi li ede cheve an pouse. Nou pral itilize yon dezyèm engredyan ki se kafe. Nou kapab itilize nenpòt poud kafe nou gen lakay nou oubyen an gren tou, li pa yon pwoblèm. Li gen dwa kafe nwa, kafe mawon, nenpòt koulè. Plis li natirèl, sa vle di kafe fò an, plis li bon. Pou sa, nou ap mete yon kiyè a soup osi de poud de kafe oubyen kafe nan resèt lan. Kafe an pral ede cheve an pouse epi li pral bay cheve a anpil volim ansanm avèk fòs. Epi nou pral pase a twazyèm engredyan ki se baz prensipal nou pral itilize pou nou kapab fè pomad lan, sinon li pa ta bon pomad. Nou pral itilize pomad mwal de bèf Love Afro an. Lè nou te timoun, nou te konn tande pale de mwal de bèf, ebyen se bon pomad 100% natirèl mwal de bèf ki free de petroleum, ki free de petrolatum, ki pa gen ankenn grès nosif ladan l, ki se yon pomad ki 100% bio, 100% òganik. Ou kapab jwenn li sou sit wèb nou yo, www.loveafrostore.com, oubyen ekri m nan WhatsApp nou wè ki parèt anlè videyo an. Klike nan link lan, l ap voye w dirèkteman nan WhatsApp kote ke w ap ka pale ansanm avèk mwen si w Ayiti pou w kapab jwenn pomad sa a oubyen nenpòt kote w ye nan mond lan. Si w pa vle achte sou website lan oubyen si w pa ka achte sou website lan. Pou sa, mwen ap mete apeprè 3 gwo kiyè de pomad lan ki se baz prensipal lan. Pomad sa ede cheve an pouse anpil, li bay volim, li bay cheve a elastisite e li kenbe cheve a idrate pou plis tan. Donk, ou p ap regrèt si w itilize l nan resèt ou an. Si ou pako janm itilize pomad mwal de bèf, ou kapab gade sou paj lan, w ap wè kòmantè moun ki itilize pomad lan deja. Donk la, mwen gen tout engredyan m yo, tou le 3 engredyan yo nan bokal sa. Ou kapab mete plizyè lòt engredyan ladan l si w vle, sa pral depann egzakteman de ki efè w ap chèche. Kounye a la, mwen bouche li pou mwen kapab fè yo fonn nan yon bokal, nan yon bòl dlo cho. Mwen mete l nan bòl dlo cho, mwen pa mete l dirèkteman sou dife pou l pa pèdi efè byenfè ke li genyen an, paske twòp chalè konn fè bagay yo boule, donk sa pa bon pou resèt ke n ap fè a. Jis kite li fonn nan dlo an, epi vwala, ou deja jwenn yon pomad pou kapab itilize nan cheve w. Ou kapab itilize l 2 fwa pa semèn pandan w ap pase l nan tras tèt ou, epi nan rasin cheve w. Li enpòtan pou kapab koule pomad lan pou retire ma yo pou kapab konsève sèlman pomad lan. Pou sa, mwen itilize yon chosèt ke mwen toujou itilize. Ou kapab itilize yon grèk oubyen yon ti twal oubyen yon ba ke ou destine espesyalman a sa. Donk vwala, mwen espere ou te enjoy videyo sa. Pa bliye ou kapab klike nan link anwo a, l ap voye w dirèkteman sou WhatsApp mwen kote ke nou kapab pale. Bye! Hasta luego!